Pa gen. Oh, gwo pi gwo viktwa, monchè. Non, mesye, nou prèske rive, nou prèske rive. Mesye, n ale, mesye! Nou gen kouray! Nou gen kouray pou n ale, nou gen kouray! Nou kapab nou menm! Nou kapab nou menm! Nou pa bezwen pè. A kòmandan, nou pa gen pwoblèm tire a kòmandan, nou tire pou Latibonit, nou pa gen pwoblèm. Men m gen kouray pou m kraze cha mwen. Depi se avè nou, nou mouri, nou byen mouri. Wi, mwen m gen kouray pou m kraze ti bagay sa mwen menm. Menm mas m pa bezwen m kraze l mwen menm. Ton grenn nou jwenn nan ti bon la, nou pa ba lapolis. Ban m dlo menm, ban m dlo menm. Yo pa prete, mesye, yo pa prete. Ti nèg yo la, yo prete. Wi, bon travay. Wi, retire plak. Lage nou ti fè menm. Nou pa lage nou. Sa fòs legal la di pou n fè a, n ap fè l. Sa fòs legal la di pou n fè a, n ap fè l. Y ap pran, y ap vote, y ap pran. Non, nou pa lage lage nan ti pon, y ap pran. Yo pa chache ti pon, y ap pran. Y ap pran ankò, y ap pran. Wi, n ap pran. Si nou kite lage nan kannal la, yo pa chache kannal la, y ap pran ankò. Pa bliye, samdi ki sot pase a, anpil inite espesyal te motive, t al kraze baz 400 Mawozo a, kraze tout vye grimas ke mesye yo te fè kay vye Karongan. Ebyen, popilasyon akonpanye avèk inite espesyal Latibonit yo, gon kwa kote ke mesye Savyen yo konn fè bagay mistik yo, moun yo deside yo pral kraze l. Nou poko konn kijan l fèt, si se an beton, si se an bwa, men nou menm nou la n ap swiv, nou la n ap swiv, n ap an dirèk avè w pou n fè w viv tout sa k ap pase. Pa bliye, pandan lapolis ap fè sa, wout nasyonal nimewo 1 an toujou stil bloke, wout la toujou stil bloke. E konsa n ap mache avanse, se la n ap avanse. Nou poko konn ki kote nou prale. Kontinye pataje live la pou nou mezanmi. Kontinye pataje live la. Moun k ap ekri yo, se apre m ap ka wè pou m ba nou repons. Men m ap fè yon egzèsis ki vrèman difisil. M ap mache pandan m ap fè live la. M p ap ka reponn. Men kontinye pataje live la pou nou.